Bonswa Kenny, di nou kòman ou ye? Bonswa, mwen anfòm, e ou menm? Mwen trè trè byen. Avan tou mwen, alò, ap felisite w pou pèfòmans ou nan espektak lan jodi an. Mèsi. Èske ou kapab di nou kisa sa te mande kòm sakrifis ak travay pou te rive bay si bèl pèfòmans sa a? Ebyen, nou kapab di, o depa, m kapab remèsye Eliezer Guérismé ki te mete tèks sa an sèn a distans. Donk se la te deja yon difikilte pou kominikasyon an te fèt, endikasyon yo, pou te mete an sèn tèks sa ki se Chant de Nègre. E nou arive akouche espektak sa mwens ke yon mwa, m ta ka di an 8 jou. Donk nou te rankontre kèk ti difikilte, men avèk eksperyans, nou te rive asime jounen jodi a la, nou livre espektak sa, Chant de Nègre, ki genyen 3 tèks ladan l, ki fèt avèk Gontran Léon Damas, epi Aimé Césaire, e yon lòt otè ke mwen m pa raple m. Nou wè ke, alò nou jwe de tèks konsènan Léon Gontran Damas e Aimé Césaire e Mahmoud Darwish. Mahmoud Darwish, mèsi, se sa. Nou kapab remake ke se, nou kapab di se sitou yon kri kont rasism, kont kolonyalism. Antanke komedyen ou menm, kisa tèks sa yo vle di pou ou? Nou kapab di ki mesaj ke nou te vle fè pase tou atravè Bon, antanke komedyen, mwen menm, m twouve, antanke komedyen ayisyen avan tou, m twouve ke langaj nou, opinyon nou enpòtan nan mond lan ke n ap viv aktyèlman la. Yon tèks konsa ke yon tèks ki jewopolitik, yon tèks istorik, m panse se de tèks, antanke komedyen ayisyen, nou nan ar, nou pa ka fè ar la san ke nou pa genyen yon diskou sou sa k ap pase nan mond lan. Donk pou mwen m te santi m byen, se yon privilèj, m ta kapab di se yon onè pou mwen pote tèks sa yo nan moman an la. E deja, nou konnen sa yon Ayisyen ap sibi, swa an Frans, Kanada oubyen Ozetazini, gen anpil lòt imigran k ap viv sa. Donk se yon tèks, menm lè se pa, m ta kapab di, menm lè yon moun ou kapab lwen de la, ou kapab blan tou, ou kapab viv jan de bagay sa. Se pa fòseman nwa, men se yon kesyon de moun, yon kesyon de imen, bagay imen ke li ye, donk. E se yon onè mwen, e se yon tèks m ta renmen rejwe ankò. E kisa ou panse tèks sa fè lakay, an palan de Ayiti, èske ou panse gen yon enpak sa fè nan moman sa menm ke se? Bon, nan moman an la, pou yon premye espektak, nou poko ka di sa pou espektak la. Men, sijè a, sijè sa yo, li enpòtan, sijè sa yo, yo enpòtan. Yo gen plizyè enpak yo kapab fè, kit sou le plan sosyo kiltirèl, sosyo politik, tou sa. Paske nou pa viv pou kont nou, nou pa viv an vaz klo. Nou pa Ayiti, nou pa viv an vaz klo. Donk, lè y ap pale de kesyon kolonyalis, e jiska prezan, nou genyen sekèl yo nan koutim nou, nan mès nou, n ap viv toujou, n ap viv yo nan fwaye, nan sosyete a, tou sa. Donk, espektak la an swa ta sipoze kontinye paske teyat se yon langaj ki ka pote lòt lide. Donk, nou kapab toujou rejwe li jiskaske nou atenn lòt piblik pou nou yo reflechi sou tout lide, tout vizyon ke sa charye, tout emosyon ke 3 otè sa yo, Chant de Nègre, mete an sèn jodi a la. Ce qui veut dire nou pral kontinye fè yon travay ki pral pèmèt ke mesaj ke nou vle pase an, li touche yon maksimòm de moun posib. Wi, byen ke li deja la deja. Donk diskou a lanse deja, donk se de kesyon chak o jou le jou nou toujou ap poze. Kòman nou fè pa ka viv lakay nou? Kòman fè moun, yon moun ou pa ka, menm lè ou rive Etazini, ou rive Kanada, ou pa ka viv ladan yo. Donk sa mande nou pou nou retounen a la sous, paske se sa tèks la prèske pale. Gen moun ki pa, tankou si n ap pran pati ceux dont l'attitude immuable d'esclave. insulte à la sagesse antique et belle de leurs propres anciens. Gen moun, nou pa ka viv san nou pa konsyan de potansyalite nou nan mond lan, de sa nou vo nan mond lan, istwa nou. Mwen panse sa yo enpòtan anpil. Chant de Nègre, ki se yon mizansèn de Eliezer Guerismé. Eliezer Guerismé, et asiste pa Daphna Remédor. Kesyon m ta renmen poze w konsènan sa, se, etan done ke Eliezer pa vrèman an Ayiti nan moman, kòman l rive fè pou l reyalize yon sipèb travay, yon sipè travay ansanm avèk komedyen? Ebyen, kòm etan done ke m ta kapab di langaj la, se yon langaj ke n abitye avèk li, nou abitye travay avèk Eliezer deja. Donk kounya la, nou oblije adapte travay atistik la a dè sipò teknik pou fasilite kominikasyon an a distans. E jan m di w lan, piske se yon moun nou abitye travay avè l deja, nou konprann langaj li, e li menm tou li konnen ki tip de komedyen ke nou ye, se de, m ta kab di nou se de kolaboratè de longue date. Donk, nou chak moun fè sa yo gen pou yo fè. E konbyen tan sa pran nou pou nou rive prepare non? E 8 jou, sa pran nou 8 jou. 8 jou sèlman? Wi, nou pran 8 jou, nou te gentan pran aprè rès jou pou rive a 20 fevriye jounen jodi a. Nou jis retire, fè yon ti pwòpte tou piti, men 8 jou tèks nou te gentan la, mizik nou gentan la, epi. E kòman anbyans repetisyon te ye ak komedyen yo? Enben, defwa gen ti tansyon, lè m di gen ti tansyon, defwa, ou konnen tout moun pa gen menm, ou pa gen menm imè la chak jou. Defwa, gen jou gen ti blag, gen jou gen ti boude, gen jou tou gen ti bagay, epi gen jou tou travay la fèt. Men tout moun te motive pou espektak sa. Wi, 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 li enpòtan pou nou paske li gen yon lòt aspè nan kesyon an tou, se ke jounen jodi a la nou menm k ap fè teyat pwofesyonèl nan nivo n ap fè la, sa vle di k ap monte planche, li enpòtan pou nou toujou kenbe liy nou, pou nou toujou bat pou nou prezan, pou nou vivan sou sèn nan. Donk, e jan de pwojè sa yo, m ta kab, jan de tèks sa yo, nou pa ka rann nou viv, nou pa ka kite yo pase pou nou pa jwenn nou, pou modle nou, pou nou pase ladan l. Ou konprann? Donk, se youn nan rezon k fè ke mwen menm, pèsonèlman, lè yo vin avèk li, mwen sa konsène m pa rapò avèk sa n ap viv nan peyi a, ensekirite, yon seri de bagay, epi rapò nou genyen avèk etranje, tou sa, sa te enpòtan mwen ke se yon tèks m te sipoze mete l nan tèt mwen, mete l nan bouch mwen. E ki enpresyon w genyen de reyaksyon piblik lan vizavi de reprezantasyon Chant de Nègre la? Monchè, enpresyon m genyen, konnen, gen moun ki gen dwa, yo te wè w nan yon pyès, yo te gen dwa renmen w, men gen moun tou k ap dekouvri w nan yon lòt po tou. Kòmsi gen moun ki etone wè. Wi, paske si pa egzanp yon moun te wè w, te wè w nan yon tèks full kreyòl, epi jodi a l wè yon tèks full fransè, yon tèks full fransè epi k ap pale de yon bagay jeyopolitik, tou sa. Donk, aprè sa, mwen wè gen moun ki, mwen wè piblik la alawotè, l konprann sa k t ap di a. Se t yon bèl piblik, yo konprann se etidyan, se moun ki konnen, donk, se yon trè bèl tèks, yon tèks ki alawotè de piblik la. Èske nan moman sa yo gen de pwojè ki an kou avèk la Fabrique des Arts? Pou Fabrique des Arts, pèsonèlman, pa ankò. Men, mwen panse gen bagay m ka vin pwopoze Fabrique des Arts aprè. Men la, se yon lansman, jou k ap vini yo, jou k ap vini yo, n ap jwenn. Ebyen ok, Laguerre, se te vrèman yon plezi pou Alèv TV te fè ti entèvyou sa a. Ebyen, se yon plezi pou mwen tou pou Alèv TV te vin rekeyi kèk mo nan menm sou aktivite a, sou espektak Aksyon Fèt la, e m panse tou se p ap yon dènye fwa, ap gon pwochèn fwa. Dakò, mèsi bokou. Mèsi ou menm tou. Que ce nazisme-là, on l'a cultivé et on en est responsable. Qu'il perce, qu'il s'ouvre, qu'il goutte avant de l'engloutir dans ses eaux rougies de toutes les fissures de la civilisation occidentale et chrétienne. Wi, il voudrait la paix. peine d'étudier cliniquement dans le détail les démarches d'Hitler et de l'hitlérisme et de révéler aux très distingués, très humanistes, très bourgeois chrétiens du XXe siècle qu'il porte en lui un Hitler qui s'ignore, qu'Hitler l'habite, qu'Hitler est son démon, et que s'il le vitupère, c'est par manque de logique, et qu'au fond, ce qu'il ne pardonne pas à Hitler, ce n'est pas le crime en soi, ce n'est pas le crime contre l'homme, ce n'est pas l'humiliation de l'homme en soi, c'est le crime contre l'homme blanc.